sa nou di, yon moun w al enmède Leslie Voltaire la kòm prezidan, se prezidan Aristide ou enmède, e lè w enmède prezidan Aristide, se pèp la w enmède. Ebyen se sa k fè la, nan moman n ap pale la, pèp la tèt frèt, e sa m soti la, yo vin di m pou m di avèk pèp la, li mèt rete tèt frèt, Leslie Voltaire nou pral enstale l la kounye a la. Se fini. Franchman m te manke zanmi sa. M byen kontan wè nèg pa merde la. Avèk bouch long la. Antouka, byenveni pou yon lòt episode of Tonton Frekan. Vin jwenn mwen nan tontonfrekan.com pou tout sa ki bon. Pataje videyo a, klike link lan, rantre lan gwoup mwen sou WhatsApp, ni sou Facebook. Ou ka tape link sa pou tout bagay lan tontonfrekan.com. M byen kontan nou la, ann nou kòmanse emisyon an. Ayisyen m yo, jan n ap gade la, lè m lan peyi a, m pa ka dòmi. Ni e pa mayengwen, ni e pa chalè. M ap panse de frè m yo ak sè m yo ki Sendomeng, k ap pase mizè. Bon, m pa ka dòmi. M ap gade yon videyo kote yon nèg monte yon poto pou li bat pou li sove anba men imigrasyon Sendomeng. Paske Leta Sendomeng deside pou y ap depòte 10 000 Ayisyen pa semèn. On sèl lide ki vin lan tèt anm. Si nou te gen dirijan vre, dirijan sa yo ta sipoze fè Sendomeng menm sa y ap fè nou an. Tout moun ki fèt Sendomeng k ap viv ann Ayiti, depòte yo tout! Depòte! Peyizan m yo, peyizan m yo, kòman nou ye? Birthday la ap loaded pou 16 oktòb. Mwen lan airport Orlando, Florida, la moman sa la, kounye a la. PM lan, m ap remèsi Leta ayisyen pou avyon y ap voye vin chache m ladan lan pou mennen m Ayiti, mennen m ba bèl ti sexy yo k ap tann mwen pou nou byen pase 16 oktòb, yeah! Ey, medam Biden mwen yo, yon ti konsèy m ap ban nou, si nou bezwen rete lan peyi a apre janvye k ap vini an, li lè pou nou chanje abiman nou, li lè pou nou abiye pi sexy. Sa n ap gade la, e pa sa. Nou p ap kenbe nèg konsa, jan n ap abiye konsa, ok? Li lè pou nou chanje abiman nou! Sipè. Èzili o, kote ou ye, ou pa wè mwen nan dlo. Kyèt manman, kyèt manman, kyèt manman. Sa ou gen pou fè la? Antouka, birthday loading, birthday loading. Nou lan peyi a, m ap prepare pou birthday la avèk tout sexy anm yo. Sonje pataje videyo sa, klike link lan pou antre lan gwoup la lan WhatsApp, ni sou Facebook oubyen ale lan tontonfrekan.com, tontonfrekan.com, n ap jwenn link lan pou antre lan gwoup WhatsApp ni sou Facebook, epi nou ka voye mesaj, epi rantre jwenn ti kichòy tout bagay sa yo. Tonton love you.